Karayib. Bon, se yon gwo eskandal ki te pete la nan palè de jistis yè. E lè nou di eskandal la, se pa ti eskandal. Paske pa gen moun ki pa konnen ke depi le mwa de novanm, te gen plent ki te pote kont yon dizèn de moun ki te enplike kòm konplis nan afè vann blakawout depi anviwon 8 an nan peyi Dayiti, kote yo t ap touche 12 milyon dola ameriken chak mwa pou kouran yo pa janm bay. Yon kouran kote se Varreux ki apateni a Leta, sou teren Leta, avèk materyèl Leta, epi yo jwenn mwayen yo siyen yon kontra kote Leta pa t byen reprezante pou yo vann Leta kouran Leta ankò. Donk, se te yon eskandal lòske an 2015, Leta ayisyen te resevwa lèt d'ekspè etranje ki di yo p ap ede Ayiti ankò paske ou pa kapab gen yon mache de 300 milyon de dola pou sektè enèji epi pou konfye 300 milyon dola sa a a 3 konpayi, a 3 fanmi ki youn lye ak lòt. Fanmi Rouzier pou E-Power, fanmi Bonnefil pou Heytrack, epi fanmi Vob pou Sogener. Lè yo rann yon rapò, yo wè ke kontra Heytrack fini depi 2014, epi l ap resevwa 2 milyon dola chak mwa pou l bay Tigwav avèk Okay kouran, e se blakawout yo vann li. Men, depi 2014, l ap touche 2 milyon dola. Kanta E-Power, plizoumwen li menm, li ranje kò l, men li fè ti move bagay pa l. Men gwo eskandal la, se lè Vob avèk konpayi Sogener. Non sèlman mesye yo resevwa yon bann materyèl sou tè Leta nan Varreux ke Jean-Claude Duvalier te inogire an 1978 e an 1989, donk lajan Leta sou tè Leta ki fè konpayi Leta, ki fè materyèl Leta, yo jwenn mwayen avèk lèd de la femme du président Préval, ki byen avèk lè Vob, yo fè l siyen yon kontra. Aprè yo fin fè yon nèg ki te nan konpayi EDH boule youn nan materyèl yo, epi yo di prezidan nou ka repare l. Epi lajan Petro-Caribe ede yo, yo bay mesye yo fè konpayi an. A kilès yo pral vann kouran Leta a ankò, kouran EDH la? EDH ankò. E a kiyès k ap ba yo materyèl, menm EDH sa a, k ap ba yo mazout, k ap ba yo dizèl? Se le scandale de corruption ke nan nenpòt kèl lòt peyi, yo t ap rele anmwe. Donk, lè nou fè plent lan, avèk lèd dè ekspè, yo wè ke mesye yo, an 4 an, yo pran nan men Leta 123 milyon 875 mil dola pou 4 an, rive an 2015. Kounye a, lè w konte 2015 rive 2019, w ap oblije miltipliye 123 milyon sa a pa 2, donk l ap ba w prè de 288 milyon dola ke Sogener pran nan men trezò peyi a, paske yo vann blakawout e yo resevwa lajan nan men Leta. Alò nou fè plent. Komisè gouvènman rele mesye yo. Mesye yo di a, ti nèg nwè sa a, pa okipe l, yo p ap konparèt devan l. Li voye yon dezyèm manda. Ah, pa okipe misye, misye genlè fou. Ansanm ak tout prezidan l lan, peyizan l lan, yo pase ni prezidan nan betiz, ni komisè gouvènman nan betiz, komisè a oblije fè des mandats d'amener. Lemond antye konnen gen manda sa yo. Kounye a, lè nou gade nou wè mesye yo pran avoka pou yo mande jij dwayen an elimine manda a, bagay la diskite nan tout palè d jistis, avoka parèt, komisè gouvènman parèt, dwayen an di, afè sa a konplike. Nou menm kòm avoka Leta, kabinè Joassaint, kabinè Févry, kabinè Canton e kabinè Mèt Newton Saint-Just, ke Leta ayisyen pran, pa avoka gouvènman non, pa avoka DGI non, avoka Leta ayisyen. Nou resevwa manda pou nou defann enterè Leta nan afè sa a, nan sektè prive e nan sektè piblik, kote enterè Leta te byeze. Paske gen de moun ou pa ta ka reprezante Leta pou siyen de tip de kontra konsa. Donk se pa Lèvòm sèlman ki enplike. Gen prè yon dizèn de moun ou te dwe koupe dwèt ou, ou pa t dwe siyen yon kontra konsa. Non, men, ann ale, Mèt Ferry, pou n rive nan sa ki anòmal, nan sa k pase yè la, ki se odisyon Kounye la, mesye yo fè yon dezisteman, tout avoka yo, nou di nou pa fè konfyans a jan bagay la ap pase nan tribinal la, epi gen yon aksyon yo rele desezisman de tribinal la. Anplis, lè dwayen an voye dosye, plent ki sot nan komisè gouvènman an bay dwayen an, dwayen an menm voye l bay jij Belabre. Mwen menm Osner Févry, m konn jij Belabre trè byen. Nou gen pwoblèm avè l, nou te pote plent nan CSPJ kont li. Donk nou di l pa ka koute l, nou rekize l. Plis desezisman, li pran yon òdonans. Komisè gouvènman fè apèl òdonans la. Donk, dwayen an di, m pa kapab koute afè avoka Sogener yo, mwen sirswa a aksyon sa a ke mesye avoka yo vle pran. Donk, a nòt grann sipriz yè, epi nou tande menm jij sa a ki rekize, ki desezi, an katimini, li resevwa. Le CSPJ puisse sanctionner le comportement de ce magistrat. Epi. Deklarasyon Mèt André Michel nan sa k gen rapò avèk Rameau Cetuximé, ansyen minis sante piblik. Konnen, e se sa sèlman n ap di maten an. Ann atandan, komisè gouvènman nou some l. Èske manda sa yo, ou te fè yon tranzaksyon avè yo? E lapolis, kijan w fè pa wè Vòb ap soti lakay li pou l rantre anndan kan gen yon manda ki emèt kont li depi le mwa de novanm 2019? CSPJ, èske se ou menm, ministè de la jistis, DCPJ, sa k ap pase konsa a? Èske w kapab pase Leta konsa nan betiz? Èske w kapab anbarase konsa komisè gouvènman, dwayen yon tribinal e Leta an jeneral? Ban m di yon bagay oditè k ap koute m maten an. Komisè gouvènman ki te fè manda pou arete 10 moun ki te refize konparèt devan l yo, se menm komisè sa a ki te fè manda pou arete ti nèg nwa yo rele Anèl Belizè a. Se menm siyati komisè a ki anba manda sa a. Poukisa k fè lapolis DCPJ al chèche Anèl Belizè nan Senmak, nan Gonayiv, al Jakmèl, arete l, menote l, imilye l, mete l nan elikoptè e vin voye l Pòtoprens apre yo kesyone l, voye l nan Penitansye Nasyonal, epi menm DCPJ sa a pa kapab wè lè vòb. Nou pa kapab kontinye ap pase ni Leta, ni yon gouvènman, ni lèzenstitisyon de la jistis nan betiz konsa sou kesyon sosyal, sou kesyon gwo nèg pa ladan l, epi Anèl Belizè ladan l. Nou pa kapab di Anèl Belizè se sen non. Nou pa kapab di non plis ke lè vòb pa gen dwa non. Men gen yon kesyon de respè pou lajistis. Ou pa kapab fè 12 an w ap vann yon pèp blakawout. Ou pran nan men Leta 124 milyon miltipliye pa 2, li ba w 124 milyon miltipliye pa 2 an 8 an. Yo fè yon manda, yo voye l ba yon jij, nou di jij la ou pa gen dwa tande afè a, epi pou CSPJ tolere w avèk mesye Sylvestre, pou lapolis nan DCPJ tolere w, pou w anbarase ni dwayen, ni komisè gouvènman, ni Leta ayisyen. E notre question, komisè gouvènman, jodi a menm ou dwe reponn pou. pou di nou poukisa k fè lapolis pa egzekite manda. Paske nou pa timoun piti. Nou pa ti bebe. Gen de lè nèg la konn fè manda, ou gen yon manda nan men w, epi w konprann se vre, menm moun ki te emèt li a, epi l di manda a anile. E depi kèlke tan, Guerrier, gen rimè k ap sikile, gen 500 milyon, 500 mil dola k deyò. E genyen yon òf de 10 mil dola yo fè pou yon avoka ekri yon atik. Epi efektivman, nou pa kapab verifye rimè non. Pou yon atik soti nan jounal Nouvelliste, ekri pa yon nèg ki gen menm non ak Pétion ki te asasine Desalin. Donk nou konprann. Yo di nou nan semèn pase a, se pa 500 mil ankò, se yon milyon dola ki nan lari. Yon milyon, pou fè kisa? An, ben, pou afè manda yo. Ou pa tande, jij nou rekize, jij ki desezi, jij nou di non, li p ap koute afè a. Jij la jwenn mwayen an katimini, l ap resevwa moun yo pou manda a ka elimine. Donk, sa vle di, gen anpil rimè ki t ap sikile, gen lè k verifye sou afè lajan. Mèt Février, Kisa k ka montre? Ki desizyon, Mèt Février, ki desizyon dwa. Non, non, talè, talè. Non, se pa, m pa konprann kesyon. Kisa dwayen an te deside pa rapò a rekèt ke n te fè pou mande tout tribinal lan desezi l? Ki desizyon ki te pran? Nan ki nivo dosye a ye koulye a? Dwayen an di li p ap kapab koute afè sa a. An fransè, dwayen an di, mwen sirswa a demann ou an dèske w mande m pou m koute afè a. Men, li pa janm di m sirswa a l'exécution des mandats. Donk, les mandats sont toujours debout. E tan n ap pale la, manda yo valab. E lapolis dwe egzekite yo, menm jan yo te egzekite pa Anel Belizaire a. Nou pa kapab nan yon peyi, mesye Boulos di nou, li nan sistèm nan, li konn sistèm nan, se yon sistèm ki pouri, ki santi, fò n chanje l. Ebyen, lè nèg nan lari a di w fò l chanje l, fò l chanje l tou. Men on ne fait pas ça à un pays. On ne fait pas ça à un peuple. Dakò. E kisa n pral fè? W ap vann blakawout. Non, Guerrier, kite m eksplike l, silvouplè. W ap vann blakawout pandan 12 an. Non, jiskaprezan nan blakawout la, Mèt Février. Gon blakawout jeneral la, maten an la. Non, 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 non. Se pa nan blakawout paske pako gen mizanplas. Leta pran, repran afè l. Lè Leta pran afè l, ki te pou li nan sistèm li, e kwè nèg yo voye yon papye pou di se pou yo Varreux te ye. Varreux Jean Claude Duvalier a wi. Varreux Avril te fè pou nou an 89 la wi. Yo di se pou yo nan yon papye wi. Se sa k fè nou asiyen yo nan tribinal koreksyonèl e lendi maten nou pral plede bagay sa pou di ou pa kapab pran 288 milyon dola nan men Leta an 8 an, fò w remèt lajan sa. Se pa yon dèt non. Yo rele sa restitisyon. Fò w restitiye l. Epi dezyèmman, fò w vin di kijan w fè gen kouraj, gen toupè. Ou tèlman konnen ke non w se gwo zafè, ou p ap kapab konparèt devan komisè, ti komisè nèg nwè sa a, ki te di prezidan an radote n ap ranvèse l, epi pou yo tolere w jwenn yon jij ap koute w o mepri dè manda. E nou pral fè kisa nou menm kòm aksyon, Mèt Février, pou n fini entwodui maten an? Nou mande komisè gouvènman an pou l mande lapolis ansanm ak minis jistis la, Ali. Ali se pou afè de rete kòm minis lajistis. Se pou di nou sa k ap pase ak manda. Mande lapolis kisa k fè manda yo pa egzekite. Mèsi anpil, Mèt Février. Non, m pa ko di, fòk ban m 30 segond ankò, monchè. Wi, 30 segond, ann ale. Non, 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 non. Komisè gouvènman, fòk ou di nou maten an menm, sa k pase avèk manda sa yo. Komisè gouvènman, di nou sa k pase ak manda. DCPJ, poukisa k fè menm komisè ki fè manda pou arete Anèl la, w al egzekite l Jakmèl, epi mesye Vorbe est reçu avec respect par le même juge. Bagay de pwa de mezi sa a, fò l sispann. DCPJ, ou trè byen konnen ke Vorbe t ap desann anba a. Ou gen yon sèvis dentèlijans. E ou menm mesye Sylvestre ki nan CSPJ, ou resevwa plent kont jij sa a. Ou konn jij la. Ou konn relasyon l. Ou tande rimè yo, 500 mil, 1 milyon dola. Poukisa k fè jij la ap anbarase dwayen an? W ap anbarase komisè gouvènman an. W ap anbarase Leta. Ma dernière phrase. Quand on est un magistrat, depi yo sispèk ou, ou respekte tèt ou, ou respekte fanmi w, ou respekte zanmi w, ou vle rete plizoumwen onèt, tankou les Bernard Supry, les Pérès, oubyen les autres qui sont honnêtes dans le système, yo mande w retire kò w, ou retire kò w maten an menm. Dosye a dwe retounen nan biwo dwayen an, an atandan ke Sylvestre, prezidan CSPJ a, li konvoke majistra malonèt sa a, ki komèt yon acte de forfaiture d'une grave, d'une très grave, m pa konnen ki mo m ta ka di, d'une extrême gravité, un acte de forfaiture d'une extrême gravité, epi pou l di dwayen an, men dosye a, pou komisè gouvènman an mande lapolis dans les prochaines 48 heures pou l egzekite manda a yo, e tann Cour de cassation pwononse l, paske lalwa se lalwa, nou dwe genyen respè, nou pa dwe anbarase Leta konsa. On n'embarrasse pas le gouvernement. Mèsi anpil, Mèt Février. On n'embarrasse pas l'État. Et on n'embarrasse pas un doyen lorsqu'on juge dans un tribunal. Mèsi anpil, Mèt Février. Bon lajounen. Mèsi anpil. Chalmas, ala kote gen koze, papa. Dakò, mèsi anpil, Mèt Osner Février, ki li menm se youn pami avoka Leta ayisyen nan kad dosye sa a, donk Jean Marie Vorbe, se sa ki te yè reponn kesyon jij Merlan Belabre. N ap toujou pale enèji, yon rankont dewoule ayè jedi 30 janvye 2020 ant responsab DINEPA, responsab EDH ak konsèy minisipal Kafou an. Se sitou sou pwoblèm dlo potab ak kouran ki prèske pa egziste depi kèk tan nan zòn metwopolitèn nan, espesyalman nan komin Kafou. Aktivite sa ki te rasanble tout lòt sektè nan sosyete sivil lan, se te yon rankont enfòmasyon daprè reprezantan diferan antite sa yo ki swete popilasyon kolabore pou kapab jwenn pi bon sèvis. Repòtaj Jean Georges Blaise. Tiyo a se yon pibè pou met anba l, pou pran 1 bibè dlo pandan chak jedi ap bay tiyo. Se manm sosyete sivil la, eli lokal, lapolis, san konte lòt sektè ki ap patisipe nan jounen seyans brase lide sa a ki t ap dewoule sou sa k genyen kòm mankman nan kominote a, tankou pwoblèm dlo potab epi tou koze blakawout lan ki reprezante yon lòt gwo tèt chaje nan zòn metwopolitèn nan kote pifò katye ap dòmi leve nan fènwa san konnen pou konbyen tan. Aktivite brase lide sa a ki rasanble bò tab la reprezantan DINEPA, konpayi EDH, se te yon rankont enfòmasyon si n kwè majistra Kafou a, Jules Edouard Pierre. Jodi a, moun Kafou prèske pa ka viv ankò. Majorite pa gen aksè a dlo potab, majorite pa jwenn kouran a tan. Y ap poze kesyon. N ap tann rezilta yo pou Kafou kapab jwenn dlo, kapab jwenn kouran. Anpil moun Kafou ap soufri paske yo di yo gen 2 santral, yo pa gen kouran. Gen 9 sous dlo k ap eksplwate sou Kafou. Moun Mon Repo, de Mon Repo jiska Maryani pa gen aksè ak dlo nan yon vil metwopolitèn. Pa gen yon grenn moun sou ray ki gen dlo depi Lamarin ayisyèn jiska Maryani. Pa gen bouch desandi nan Kafou, ponpye Kafou jwenn dlo pou yo etenn dife. E pandan moun Kafou ap mande konpayi EDH, DINEPA souke kò yo nan chèche amelyore kalite sèvis la, otorite lokal yo rete mize sou sipò Leta santral yo kwè ki ta dwe akonpaye 2 enstitisyon sa yo nan benefis popilasyon an. Depite Jacques Beauvil, majistra Jules Edouard Pierre. Kisa popilasyon ap tann li menm? L ap tann rezilta. Rezilta kisa li ye? Se pou nou ta gen yon orè ki di, menm si se 5 a 6 è de tan de kouran n ap genyen, lè sa a nou konnen ke nou fè pwogramasyon pou 7 a 8 è de kouran. Se yon okazyon pou nou mande Leta a, nan gouvènman k pral monte a, pou yo mete lajan a dispozisyon EDH pou renove rezo elektrik Kafou a, pou DINEPA jwenn plis mwayen pou li envesti nan rezo pa l la. Dlo k ap eksplwate sou Kafou yo, pa gen yon santim ki revèse a la meri. Mande DG Edouard, apati de mwa de fevriye a, pou sou chak abòne Kafou, gen yon 10 pousan taks adisyonèl ki vin jwenn meri a. Nou menm Kafou, nou p ap aksepte ke pa gen dlo kay moun yo. Nou menm Kafou, nou p ap aksepte ke EDH pa an kapasite pou l vann kouran pandan ke n ap peye kouran. kouran nòmalman e mande Leta pou li envesti nan 2 enstitisyon sa yo pou Kafou. Sou bò pa yo, reprezantan konpayi EDH, DINEPA, pandan entèvansyon yo, pwomèt pou amelyore kalite sèvis la nan kominote Kafou a. Sepandan, fòk popilasyon an kolabore, daprè Mathurin Michel, Pascal Adonis ki te pran lapawòl youn aprè lòt nan non Elektrisite Deta Dayiti ak Direksyon Nasyonal Dlo Potab ak Asenisman. Lòt pwoblèm ki genyen nan afè kouran tou, nou konnen gen plis rezidansyèl nan zòn nan, gen moun ki gen timoun pou etidye, gen moun ki gen biznis ki pou fèt, e nou konnen yo plis bezwen elektrisite a nan nwit, se yon fason pou yo ka minimize fenomèn ensekirite a nan zòn nan. Men m ba nou garanti, si EDH konnen apati de 4 è daprèmidi, ant 6 è di swa pou l ta alimante 2 zòn sa yo, men lè n alimante l, sikwi a deklannche, nou pa ka fè anyen ladan l toutotan n pa jwenn kolaborasyon popilasyon an ladan l. E m rete kwè, EDH, n alimante w, ou peye nou, m ba w garanti nonb dè dalimantasyon an l ap ogmante. Nou bezwen kolaborasyon tout moun pou sispann konstwi nan perimèt sous yo. Nou bezwen kolaborasyon tout moun pou ede nou pwoteje rezo dlo DINEPA pou n ka bay yon sèvis de kalite. Aprè jounen rankont enfòmasyon sa a ki rete yon pa pozitif daprè eli lokal yo, li rete pou konnen antouka jiskilè abitan Kafou yo ap kapab jwenn yon ti lòsyè kouran ak ti gout dlo nan wobinè yo, kote sèten sektè nan kominote a sanble menm ap pare pa twò lontan pou al fè tande vwa yo sou beton an. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise. N ap toujou rete nan Kafou, nou aprann lapui ki tonbe yè swa ta lakòz inondasyon nan Bèten. Donk anpil kay moun inonde e pote ale anpil nan zèfè peyizan yo nan zòn sa. Anpil fatra antre lakay moun yo, se sa Kazèk Samuel ki nan onzyèm seksyon Rivyè Fwad fè nou konnen. Donk inondasyon nan Bèten. N ap retounen sou dosye mèt Augustin Fevry t ap pale ak nou toutalè a ki gen rapò ak odisyon Jean Marie Vorbe yè a. Genyen komisè gouvènman Pòtoprens lan, mèt Jacques Lafontant ki vle reyaji. Komisè, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Caraïbes. Wi, antouka bese volim radyo ki bò kote w lan, ou t ap tande komisè, padon, ou t ap tande mèt Osner Février toutalè a ki te adrese la ou ak ou, ou vle di kisa rapidman? Wi, kisa m vle di? Mwen menm, mèt Février pran pawòl kòm avoka, donk pou li defann kliyan li valableman. Men mwen m vle al pote yon pawòl nan sans ke kòm yon kòm komisè gouvènman pati donk o pwosè ki te bay chaj, ki te bay chaj pa ekspedisyon defèman de dosye a o kabinè denstriksyon, dakò, e an sela, pa sèt akt, nou te bay chaj a jij lan. E ke nan faz sa a, jij lan desezi, li rekize e ke li te kapab toujou kontinye ap enstwi, e mèzalò li pa t kapab rann konklizyon l, desizyon l, san l'arrêt de la Cour de cassation. Poukisa? Se te pou evite kontraryete de desizyon. Li ka deside yon bagay an A, epi an B, kasasyon ba w lòt bagay, e la nou pral an fas ce qu'on appelle une contrariété de décision. E sa t ap deranje enòmeman, gradman, pwosedi la e òdonansman jiridik peyi a, e li ta bay yon gwo pwoblèm. Mentnan, li fè yon òdonans kote li ekate rekizasyon mesye yo e ke li òdone l'instruction de la cause. Lè w di li, komisè, lè w di li. Pardon? Ou di li. Jij lan. Jij non, se sipoze ke m ap pale kreyòl. Ok. Ok? Maintenant, le juge saisi de la cause a rendu une ordonnance par laquelle li òdone la poursuite, l'instruction de la cause, e nou fè apèl òdonans lan le jour même que nou resevwa li, paske delè a te kouri à partir de la réception du dossier et non à partir de sa signification. Nou fè apèl òdonans lan e nou depoze à la cour d'appel les griefs, les griefs de cet appel en vertu du principe pas de grief, pas d'appel, e ke li te dwe suswa otomatikman, li pa dwe tande afè ankò. Paske nou fè apèl. Paske l'appel est suspensif, l'appel suspend l'instruction de la cause. Aujourd'hui, à notre grand étonnement, jij lan tande, mwen menm m pa p rantre nan yon deba konfli avèk yon jij, kote m ap kopere avè l nan tribinal, men m vle plase le mot du droit, e ke jij la pa gen nul rezon nul dwa pou li kontinye avèk enstitisyon, piske pakè a, antan kògàn de pousuit, li fè apèl de òdonans lan, se fini. Dakò? Donk mwen, se sa m te vle retabli jodi a, e ke dans les heures à venir, dans une heure, 2 heures ankò, nou pral siyifye a jij la yon akt. Dakò? E n ap siyifye osi yon rekizisyon a la DCPJ e a tout komisarya de jiridiksyon an pou yo mete a egzekisyon manda sa yo, paske les mandats restent debout et doivent produire les effets attendus. Donk, sa vle di ou pa t la yè nan pakè a, ou pa t okouran? Ekoute byen, m te kapab la nan pakè a, m pa t okouran. Paske jij lan li ap mennen, li t ap mennen travay la an tout endepandans. M te ka pa okouran. Non, lè m di pa okouran, pa okouran de prezans youn nan moun sa yo ki gen manda dèyè l lan. Wi, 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 toutafè, toutafè. Ah, ok. Toutafè. Wi, paske nou endepandan de youn de lòt. Nou se ògàn de pousuit e ògàn denstriksyon. Li ka voye yon konvokasyon, m pa okouran, m pa grefye li, m pa nan biwo l. Ou dakò, Guerrier? Dakò. Eben, mèsi, mèsi. Dakò. Guerrier, mèsi bokou. Dakò, mèsi anpil, komisè. Dakò. Dakò. Vwala, komisè Jacques Lafontant sou dosye sa. Nou toujou rete pale de jistis, Pierre Ronel. Wi, dosye Petro Caribe an, Guerrier, avèk nouvo rebondisman sa, pati sivil nan dosye gaspiyaj ki te fèt nan lajan Petro Caribe a menase yo menm depoze yon plent douvan Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè a, CSPJ, kont jij enstriktè Ramoncite Accimé. Avoka plenyan yo deja entwodui yon rekèt dezistman devan Lakou Kasasyon an aprè yonn nan avoka yo, Mèt André Michel. Plent sa vize kontrenn jij Ramoncite Accimé sispann poze ak denstriksyon nan kad dosye sa. Ann koute deklarasyon Mèt André Michel ki te pale konsa nan mikwo Jean Paul Lundy. Mèt André Michel nan mikwo Jean Paul Lundy konsènan dosye Petro Caribe a avèk nouvo rebondisman sa, piske pati sivil nan dosye gaspiyaj ki fèt nan lajan Petro Caribe a.